Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se mwen menm ankò Cuisine Olanda ki retounen nan kay la avèk yon bèl ti videyo pou nou. M pral prepare yon manba. Nou wè pistach mwen nan bòl la, byen bèl, epi sa se sèl m pral ajoute nan manba. Epi mwen gen yon ti sik tou piti, sa se ti kiyè m pral ajoute sik la ladan l. Epi nou wè m gen lwil pou m ajoute nan manba mwen, avèk mwen gen yon grenn piman. Epi men bokal mwen, mwen pral mete manba lè m fini. Aprè sa nou wè mwen gen blendè, se nan blendè mwen pral fè l. Ou menm ki pat konnen, ou ka toujou fè li nan blendè. M pral griye pistach mwen, rete branche mes amours. Kounya la, mwen mete pistach mwen nan chodyè a, m pral griye l. M ap byen griye pistach la, aprè sa m ap kale l pou m prepare manba. Diran m ap griye pistach la, m ap remèsye nou chak grenn moun ki abòne a chanèl la, ki like, ki pataje l epi tou ki toujou kite kòmantè pou mwen. Si w nouvo sou chanèl la, byenvini. E ou menm tou ki te deja la, mwen swete videyo sa ou gade a toujou fè w rete abòne. M ap griye pistach la kounya, nou wè li kòmanse pran koulè sou dife a. M ap byen griye l aprè sa pou m kale l pou m prepare manba a. Nou wè kòman li kòmanse ye, nou wè, men ni, pistach la kòmanse griye. Kounya la pistach la fin griye, men ni m mete l nan bòl sa, li cho, kounya m pral vide l nan yon lòt veso epi mwen pral kòmanse kale pistach mwen. Nou wè kòman l ye, vrèman bèl, rete branche. Ok, sa se lwil la ki sou dife a, mwen fri lwil la pou m mete nan manba. M pa mete lwil kri ladan l, men mwen fri lwil la epi pou m ka prepare manba mwen. Lwil la sou dife la, l ap fri. Aprè sa, m pral mete l nan bòl pou l frèt. Men ni nou wè lwil la nan bòl la epi nou wè men pistach mwen tou ki gentan fin kale, ki byen bèl nan bòl la. M pral kòmanse avèk pwosesis lan. Lè mwen di nou ti manba pral gou a, se pa jwèt mes amours. Ok, nou wè blendè mwen, m ap monte blendè a. M pral ajoute pistach la, yon ti pistach ladan l, paske l p ap ka blende tout yon sèl kou. Kounya la, mwen gen yon piman, m pral koupe yon ti kal met ladan, se chwa w. Si w renmen manba ki gen yon ti gou pike tou piti, epi piman sa li pa twòp, li pa pike menm. Mwen ajoute yon ti kal piman ladan l, paske m toujou renmen lè l gen yon vye ti gou pike. Epi m ap kòmanse blende l, m ap mete sèl, m ap kòmanse blende l. Aprè sa, m ap ajoute rès bagay yo ladan l. Men ni li nan blendè a, m pral krake pistach la premyeman, nou wè l. Kounya la, mwen pran yon kiyè, m ap desann li, m ap brase l pou m fè tout desann nan kò blendè a. Kounya la, kisa m pral ajoute ladan? Mwen pral ajoute yon ti kras sik. M pral mete 2 ti kiyè sik ladan. Ou menm, si ou chwazi, ou ka mete yon ti sik, men li toujou gou lè ou mete ti sik nan manba ou. Aprè sa, m pral ajoute lwil ladan, m ap reblende l ankò, mes amours. Rete branche. Kounya m fin ajoute lwil la ladan, m ap brase l. Lè m fin brase l, m pral reblende l ankò. Rete branche, n ap wè kòman sa ap ye. Ok, men kòman l ap blende la. Men ni, mwen toujou avèk yon kiyè ke m ap desann li de tanzantan pou tout pistach la ka byen, byen blende. M ap blende tout pistach m te genyen pou m fè manba. Men ni, men rezilta mes amours. Nou wè kòman manba mwen soti byen fen, byen bèl, bèl koulè. Epi tou, li byen gou. Ou menm ki chwazi fè l, si ou gen blendè, ou ka fè l nan blendè. Ou ka achte pistach ou, ou fè l lakay ou, ti manba lakay, byen gou, byen klas. Men ni mes amours. Mèsi mes amours, se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen swete nou te enjoy li, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao, à la prochaine, se te zanmi pa w Cuisine Olanda. Bye!